Medam, mesye, demen aswè, depi l fè minwi boul, nèg sa yo pa chèf ankò. Dcpj, tande sa m ap di nan, tande sa m ap di nou. Aswè a, medam, mesye, depi l fè minwi boul, nèg yo pa chèf ankò, DIE, Dcpj, BLTS, kote n jwenn Youri Latortue n ka mare l, kote n jwenn Lanbè n ka mare l, kote n jwenn Rony Celestin DIE nou ka mare l. Kenpòt timoun ka arete vagabon sa yo jounen jodi a la. Yo se de simple sitwayen. A yon degre mwend, yo se drug dealer. Yo se gang, y ap finanse gang. Nou tout konn sa yo nèt. Aswè a minwi, nèg sa yo p ap genyen iminite ankò. Yo te deja pa t gen imilite, kounye a yo p ap genyen iminite ankò. Sa vle di nèg sa yo fouyab. Nèg sa yo nan kache pou y al kache yon kote pou y ap fonksyone. Nèg sa yo pa sipoze sou moun. E fò nou bat pou nou met nèg sa yo an difikilte. E fòk machin leta k nan men nèg sa yo, yo pran yo dè demen pou yo mete yo o sèvis de la polis nasyonal Dayiti. La lapolis Tigwav pou yo te mare Lekont, yo pa ka jwenn machin pou yo al fè operasyon an. Tigwav pa gen machin, komisarya Tigwav la pa gen machin ladan. Pandansetan, kòtèj Ariel Henry gen plis ke 45 machin. Pa gen machin nan komisarya Tigwav la pou polisye fè operasyon. Pandansetan la, Rony Celestin, kòtèj machin li plis ke 6, 7 machin. La menm choz pou chak grenn senatè ak ti vagabon senatè sa yo ou tande 10 grenn ki rete depi yon bon bout tan. Kiyès ki dakò sa nan yon peyi pou premye minis ap mache ak 45, 50 machin dèyè do l? Pandansetan, anndan Tigwav, pa genyen yon grenn machin pou operasyon fèt. Polisye a pye ap mache. Polisye ap pran motosiklèt pou y al sou pòs. Aprè sa, nou pral joure komisè, nou pral joure enspektè de polis, nou pral joure direktè depatemantal. Pandansetan, nou menm Ayisyen, se nou k pou fè demann lan mete la pou yo. Fòk Elbe konnen ke direksyon jeneral polis la pa palè nasyonal. Fòk Elbe deplase pou l al nan chak depateman yo kòm chèf de la polis pou al vizite mesye dam komisè yo nan chak komisarya nan peyi a. Nou konprann? Pou al gade kòman komisarya yo ye. Fòk machin yo ka ranje. Gen 39 milyon de goud, daprè enfòmasyon m genyen, ki la pou entelijans. Fòk kòb yo depanse. M bliye depi kilè Elbe al Okap. M bliye depi kilè Elbe al Grandans pou l al gade kòman direktè depatemantal la, ki dezòd l ap fè, pou l al pale a popilasyon an, pou popilasyon an pote l plent pou direktè depatemantal Grandans lan. M bliye depi kilè pou Elbe a ta ale depi nan depatman Sant pou l al wè dezòd polisye yo ap fè pou Rony Celestin. Paske tout polisye kounya yo se moun nan zòn ki peye yo. Nèg ki nan dwòg nan zòn nan se li ki peye polisye. Nèg ki nan kidnaping nan zòn nan se li ki peye polisye. Polisye yo pa gen mwayen pou yo fonksyone. Direktè polis la chita Pòtoprens. M bezwen pou chèf polis la debake nan chak depatman yo pou l al wè kòman polisye yo ap fonksyone, pou l al wè machin ki pa bon. Polisye yo pa gen machin. Polisye pa ka fè operasyon sou motosiklèt sèlman. Non. Gon zanmi k di ranje mikwo a. M pa konnen, yon live m ap fè jèn nan. M pa pyès kote non. Petèt gen dwa gen ti pwoblèm teknik. Konprann bòs. M bay yo deja. Live nan lari m ye la. Konprann? Men medam mesye, se. Se degoutan, se revòltan. Kòman fè pou nou ta genyen, pou gen komisarya Dèlma la a? Prenons l'exemple. Ou gen komisarya Dèlma la a. Kisa k anpeche dè sitwayen bay komisarya de polis la on 20 motosiklèt, bon motosiklèt, pou gon brigad rapid, on BI sou motosiklèt, ki pou aji nan tout Dèlma a. Nèg la fè kidnaping nan, li gentan jwenn on 5 nèg poste a motosiklèt, pwente sou yo. Kiyès k anpeche bagay sa yo fèt la? Kiyès k anpeche de sitwayen nan peyi a, ki plen lajan, ki plen milyon nan men yo, k ap brase peyi a, fè komisarya Petyonvil la kado on 30 motosiklèt pou polisye yo? Kiyès k anpeche bagay sa yo la menm? N ap vòlè, nou vòlè, nou vòlè, nou vòlè, nou vòlè. Mesye, pou sitwayen Tigwav pa ka fè polis nasyonal, pa ka fè komisarya Tigwav la kado on de machin nèf. Kòman nou santi nou moun sa yo? Komisè Tigwav la, wikenn pase, pou l al fè operasyon kont lekont, li pa gen machin pou l ale. Li pa gen machin pou l voye pran udmo pou y al nan operasyon an. Nan tan sa, chèf gang Lekont gentan soti nan otèl kote l te ye al kache lontan. Li pase ka yon sèl ki se yon manbo. Yo pase dèyè l. Distans pou yo al dèyè l. Baw! Li gentan lage pye l. Ti gason an mouri, l mouri nèt. Paran l ki pèdi. Zò konprann? De twa grenn nèg rete, yo vòlè kòb on peyi, de twa grenn nèg rete, yo vòlè kòb tout kòb peyi a, nou chwazi pè yo. Chak nèg k ap vòlè kòb peyi a, l moute on baz de 5, 6 nèg sou katye a pou l fè w pè. Nou menm nou pè yo vre, nou ba yo legen. Èske w konprann? Nou ba yo legen. Tout baz 257 nou tande, baz Galil, se leta ayisyen wi k ap jere yo. Tout baz nou tande k egziste nan peyi a, se yon politisyen k nan tèt li k ap ba yo manje, k ap ba yo bwè, k ap voye yo fè zak wi. K ap finanse yo wi. Lè nou wè Kanada di w li finanse Michel Martelly paske l tire avantaj sou gang nan, nou fè pòz nou pa konprann. Lè yo manyen manm Lamòt ki tire tout afè l de gang lan, nou fè pòz nou pa konprann. E pa avantaj yo, lè w ap fè manifestasyon popilè, ou moute Petyonvil, baz 257, bal nan dèyè w, kout wòch, kiyès ki tire avantaj la? E pa vagabon k ap jwi peyi a k rele Michel Martelly a, gwoup gang phtk yo? Nou menm lè entènasyonal fè yon bagay, nou chita la n ap vin radote. E pa gen prèv, li pa gen prèv. Moun grangou soti nan lari ap chèche bon lavi miyò, nou chita nou tire sou yo, nou touye yo, nou met katouch nan dèyè yo, yo blese. Epi plent sa yo menm pa al jwenn Nasyonzini, plent sa yo menm pa al fèt nan BINUH. Rapò rnddh yo menm, nou pran yo pou blag. Se poutèt sa, menm si ti gen ti pwoblèm ou wè m ga Pierre Espérance, men mwen menm pwoblèm mwen menm a Pierre Espérance pa janm gwo. Paske Pierre Espérance itil nan peyi a. Ou mèt wè nèg ap ranse pou ki pou. Ou ka touye yon prezidan nan peyi a, yo pa di w anyen. Yo ba w lèse ale. Touye Pierre Espérance pou w wè sa k ap gen Ayiti. M konnen l. Mande nenpòt jij isit. Si w pèsekite Ayiti tout bon vre, depi se rnddh ki ekri pou ou, si w p ap jwenn azil politik. Avèk sinyati Pierre Espérance. Etazini kou nenpòt kote a, nan kèlkeswa kote dwa imen an. E Pierre Espérance, si l bezwen èd, li ka ekri Nasyonzini, tout kote y ap reponn li. Nan zye òganizasyon dwa moun dan lemond, Pierre Espérance gen plis enpòtans ke tout nèg ou wè k ap ranse Ayiti yo. E sa k fè yo konn sa tou, yo pa tire misye. Tout sa lè w wè nèg ap prale, ou wè ti vòlò ki a plizyè badj yo t arete Fednel Monchery ki bay tout pitit Krisla viza, ki bay tout fanm Krisla viza, ki bay tout bandi nan baz Krisla, anpil nan yo gen viza, genyen k vin ret Kanada nèt la a, genyen k Etazini. Se Fednel Monchery ki bay tout viza. Ti vòlè sa k ta sipoze arete, minote, yo sanksyone Lèzetazini Damerik pou bagay krim wi, ki pa ka, ki pou kan Fednel Monchery mouri, ki pap janm moute avyon al Lèzetazini Damerik, ni Kanada, ni Lafrans wi, pou kan l mouri wi. Kounye a se vòlè sa k ap di w wi Pierre Espérance nan kidnaping, Pierre Espérance nan vòlè. Kounye a yon vòlè sal konsa m al mache avè l. Èske w konprann? Yon nèg ki ta sipoze dèyè bawo. Èske w konprann? Enben, lè nou panse entènasyonal pa gen prèv nan degwenn nou, prèv yo la. N ap bwote dwòg nan peyi, pèsòn pa gen prèv. Nou bliye si gen satelit, bann blofè. Yo nan degwenn nou. Yo nan degwenn nou. E m garanti nou, medam, mesye, le 10 janvye a la, gen yon rankont ant prezidan meksiken an, prezidan ameriken an e prezidan Kanada. Ayiti ap nan liy de mi an. Fè ke yo pral gade ki sòt de sanksyon yo ka kontinye bay vagabon sa yo ki pou redui yo. E dezyèmman, yo pral abòde sekirite kesyon peyi Dayiti a. Èske se pou yo, apre sa, gen yon desizyon k ap sòti. M pa di, m pa di madi apre rankont lan desizyon ap sòti non. Men m di apre rankont sa gon desizyon k ap sòti. Desizyon an pa vle di ke l ap sòti madi, menm kote rankont lan fini an. Swa nan lòt semèn nan, oubyen pandan semèn nan, oubyen lòt semèn, oubyen nan mwa a, ap gon desizyon ki sòti sou Ayiti. Premye, m di prezidan Kanada, premye minis kanadyen an, jis, te yo rele Justin Trudeau a. Ou konprann? Pitit Pierre Elliott Trudeau ke èpòt sa a pote non l isit nan Montréal la. Ou konprann? A nèg yo pwisan. Nèg a di prezidan, a nèg yo pwisan. Nèg yo pwisan. Sa ou vle yo fè? Ou konprann? Premye minis kanadyen an, prezidan meksiken an e prezidan ameriken an. Ou konprann? Gon rankont antre 3 nèg yo madi k ap 10. E gon bagay k ap soti. E sa l ye. Bon! Aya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 y.